lang kolon an fè nou, li achiman sistèm edikasyon an. Gen plis pase 12 milyon Ayisyen nan peyi a, men pa gen anpil nan yo ki swa konprann oubyen pale franse. Alòske, lang sa a, se li ki kòm prime, ki nan nannan sistèm edikasyon an, kote tout liv yo se an franse. Men majorite nan nou pa janm ka pale franse. Sa vin koz nou vin genyen anpil moun ki di yo se entèlektyèl, men entèlektyèl rate, grosso modo, paske lespri nou pa devlope, lespri nou manke libète pou nou eksprime nou, nou manke sa. Nou vin sanse bloke anpil. Pa egzanp, si nou rive yon kote y ap pale franse, menm lòske nou ta gen yon bagay pou nou di, swa pou opoze oubyen pwopoze, kòm nou pa pale lang lan, nou sanse bloke, e nan ka sa a, nou pa di anyen, nou rete bèbè. Se vre, nou resevwa edikasyon an an franse, men lang lan antòtye sèvo nou, ide nou, libète ekspresyon nou. Kidonk, lang sa a mete lespri nou, talan nou, abilite nou nan esklavaj. Se sa k fè, p ap janm gen yon bon rezilta ak lang sa a nan sistèm edikasyon peyi a. Kidonk, MIMOFAM mande pou nou bat chalbari dèyè lang sa a. Anpil jenn te ka pase klas filo a byen fasil. Yo te ka devlope talan oubyen abilite pou yo aprann pi djanm. Si tout liv, tout kou yo te dispanse an kreyòl nan lang manman ak papa yo. Malerezman, lang lan kokobe yo. Y ale kat, senk fwa nan bakaloreya, yo pa janm ka pase. Yo vin santi lekòl pa fèt pou yo. Sa diminye konfyans nan yo e mete avni yo sou yon wout ki pa sèten. Kidonk, frè m, sè m, lontan, kolon yo te konn kòche nou, kòche granparan nou, tankou kabrit. Ak lang sa, yo te trete nou pi mal pase bèt. Se vre, nou mete yo deyò, men lang yo a rete nan bengonn nou, kòm yon esklavaj mantal k ap kòche edikasyon peyi nou, ki fè si yon moun nan sosyete a pa pale franse, gen yon ti gwoup kolon nwa ki trete moun sa yo kòm analfabèt. Frè m, sè m, gade mizè nou akoz yon lang ki fin detwi avni anpil nan nou. Lang lan depi nou pa ka pale l, sa vin fè yo degrade enpòtans nou, valè nou nan sosyete a. An nou panse sou sa. Apre tout rale vini mwen sot fè ak nou la frè m sè m, peyi a bezwen anpil anpil lang anglè a pou nou ka jwenn plis posibilite devlopman, travay ak ouvèti nan mache entènasyonal la tankou nasyonal. Patwon gwo konpayi etranje yo plis envesti nan resous lokal ak peyi ki pale anglè. Kidonk, n ap pran lang sa a, n ap fè l taye banda nan tout kwen peyi a pou ekonomi nou an kapab jèmen. Se devwa chak Ayisyen, swa nan dyaspora a oubyen natif natal, pou di wi. Nou vle lang kreyòl la nan sistèm edikasyon nou an, e non a lang kolon an ki fin kangrennen sèvèl nou nan kreye medyokrite nan sen nou. N ap mete l deyò, ba l on bwa long kenbe, e zafè sila yo ki pran l pou yon opsyon pèsonèl a yo. Men kanta pou l rete kòm lang ofisyèl, n ap di non, paske li pa itil nou anyen. Pou ranfòse ekonomi peyi a ak restore figi edikasyon an, Ayiti bezwen de lang, anglè ak kreyòl. Se te Ministè Misyonè Yon Sèl Fanmi ak G. Augustin, yon sèvitè chwazi, angaje. Mèsi paske ou t ap gade nou. Nou swete wè w ankò nan pwochèn videyo a.